Genyen yon ti bèt ki tou piti. Se yon ti bèt ki kapab mouri chak jou anba pye moun. Li rele foumi. Foumi, li genyen anpil espès ladan li. E yo menm pale de 10 000 a 22 000 espès de foumi. Ti bèt tou piti sa a, li kapab ansenye nou anpil bagay. An palan de piti, tande, gen yon mesye ki te gen yon jaden, e li kenbe yon vòlè nan jaden an. Epi mesye a di, non, m pa vòlè, se pase m ap pase. Alòske pa gen wout non, jaden an byen bare. Misye di, m pa vòlè. Epi nèg la di, oke, m pral poze w de kesyon. Selon jan w reponn mwen, m a konnen si w vòlè avèk si w pa vòlè. Epi, li di nèg la, gade, gade pye mango ki lòt bò a. Men pye mango a nan yon distans de 400 a 500 mèt. Epi li di misye konsa, gade ti branch ou wè ki bay, ki yon ti jan pandye a. E gade, èske ou wè yon foumi ladan? Epi vòlè a gade konsa, l ap gade. Li di, wi, m wè l, m wè l, m wè l, m wè foumi an. Nèg la di, ou wè l? Ki koulè l ye? Yon ti foumi nwa. Epi nèg la di, oke, oke. Epi kounye a nèg la ale, li te gon nich foumi ki te tou pre a, misye leve nich foumi an, li pran tè yo, li bagay, epi fouch, foumi gaye. Epi di misye, èske ou ka konte, èske ou ka konte konbyen foumi ki nan nich sa? Nèg la di, o, alèz, m ka, o, mezanmi, m ka kontwole sa. Epi nèg la di, monchè, ou vòlè vre, ou vòlè vre, ou vòlè ou ye. Donk, nou ba w ti blag sa a pou nou kapab montre ou kòman foumi, menm lè li tou piti, men li kapab enpresyone nou, li kapab ansenye nou. E se sa k te pouse m al etidye lakay foumi, kisa ki genyen, kisa nou kapab aprann nan men l. Ebyen, m twouve nan rechèch, nan sa ke m jwenn, m wè foumi se yonn nan kat ti bèt ki egziste, men ki genyen anpil, anpil ansèyman pou nou menm. E nou pral gade avèk ou, nou pral pataje avèk ou sa ke nou, se vre li piti, li piti, men li pa pitimi, tankou nou di nan lang kreyòl la, li piti, li pa pitimi nan kesyon ansèyman. E se kisa menm nou kapab aprann lakay pwofesè ekstraòdinè sa ki rele foumi? E nou pral aprann anviwon 6 bèl leson lakay foumi. Premye leson an, nou wè lakay foumi se jenewozite. Tande, foumi, li gen espri de pataj lakay li. Sa vle di, foumi pa visye. Foumi pa egoyis tankou lòm. Foumi gen de vant. Li gen de vant. Yon vant, alò li gen de vant, se pa paske l voras. Li gen yon vant pou l manje pou tèt li. E poukisa w konnen lòt vant lan li ye? Enben, se pou l pote manje pou sila yo ki nan nich lan ki pa t ka sòti. Paske genyen foumi nan nich lan, tankou rèn yo, yo pa ka sòti. E ou genyen lòt foumi k ap veye koloni an, oubyen nich lan, se yo menm, yo la pèmanamman, y ap travay, y ap siveye nich lan. Donk, sa vle, foumi ki sòti k al chache manje yo, yo pote manje pou lòt yo. Donk, nou wè, foumi gen sa k rele jenewozite lakay li. Alò, yo rele aksyon sa a, aksyon pote manje nan vant lan, twofalaksis. Donk, se yon gwo mo, bon, m jis pataje l. Gen nan nou ki ap viv ojoulejou, pa vre? Nou ap viv ojoulejou tankou foumi, men sa pa anpeche nou pataje avèk sanblab nou sa ke nou genyen. Donk, si nou gen atitid sa a, pou nou kapab jenere, pou nou ouvri men nou, pou nou pataje avèk frè nou, ala bèl sa t ap bèl, chèzami. Gen nan nou ki pataje, men anpil fwa, sa nou bay la, se sa nou pa bezwen. Sa nou bay la, li pa deranje nou. Donk, nou dwe aprann pataje. Nou dwe gen sa k rele jenewozite. Jenewozite lakay nou. Foumi, li menm, li pa prete nan men lòt foumi. E konsa tou, foumi, li pa gen bezwen. Sètadi, pa gen foumi ki rich, pa gen foumi ki pòv. Poukisa? Paske gen sa k rele ide de pataj, gen sa k rele jenewozite lakay foumi. Donk, foumi p ap prete nan men lòt foumi. E nou dwe aprann tou ke lè nou bay, n ap resevwa mwayen lè ke nou nan pwoblèm, lè n ap jwenn mwayen pou mete tèt nou deyò lè nou genyen bezwen. Paske tout moun ka gen yon bare, tout moun kapab gen pwoblèm. E pwoblèm lan li kapab nenpòt lòt, nenpòt bagay. Donk, se sa k fè ke nou dwe fè byen, nou dwe yonn jenere anvè lòt. Gen yon pwovèb ki di, lè dlo a wo, pwason manje foumi, men lè dlo a desann ba, se foumi ki manje pwason. Donk, sa nou vle di w pa la, se ke pa gen moun ki twò wo, pa gen moun ki pa gon bare, pa gen moun ki pa gen pwoblèm. Se sa k fè ke nou bezwen seme, nou bezwen fè byen yonn anvè lòt, se sa k rele jenewozite a. Donk, se premyè leson nou aprann lakay foumi. Gen yon dezyèm leson nou kapab aprann lakay foumi, se inite. Inite oubyen espri dekip. Sètadi, foumi, yonn sèvi lòt. Gen koperasyon, gen amoni lakay foumi. Tout foumi gen plas yo nan koloni an. Se sa yo rele nan lang blan franse a, fourmilière. Ni gwo, ni piti, ni mal, ni femèl, ni sa ki andikape, yo tout gen plas yo nan koloni an. Kisa nou rele andikape? Nou va di, men èske gen foumi ki andikape? Wi, gen foumi ki andikape. Gen foumi ki pa gen zye. E anplis de sa, gen foumi ki pa gen zòrèy. Sètadi, foumi pa gen zòrèy pou yo tande. E gen foumi ki pa gen zye. Yo pa gen kòd vokal. Yo pa ka tande tankou nou. Men, yo gen amoni, yo kominike antre yo. Nan liy, si w wè yon liy foumi, w ap wè, pandan y ap mache, w ap wè yonn ap kole avèk lòt, tankou m ta di yo anbrase. Ou konprann? Pou yon ti tan tou kout, yo fè sa. Len avèk lòt, len avèk lòt. Si gen k ap monte, k ap monte nan nò, gen sa k ap desann nan sid, ou wè yo anbrase yonn lòt. Donk, foumi, yo genyen espri dekip, yo gen amoni lakay yo. Ou konprann? Yo gen amoni lakay yo. E mal foumi an, pa egzanp, li menm li itilize antèn yo pou yo kapab kominike. E kòman yo menm yo kominike? Lè gen danje nan koloni an, oubyen bò nich lan, ou ka konprann, yo voye yon sinyal. Ok? Yo voye yon sinyal bay lòt yo. Pa egzanp, gen yon pwodui, gen yon sinyal chimik yo voye nan kò yo, sètadi gon likid yo lage, epi kan lòt yo santi li, ebyen yo deja konnen genyen pwoblèm nan koloni an. Yo rele sa fewomòn nan an fransè. Yo voye likid sa tou lè yo dekouvri manje, sètadi pou lòt yo kapab vin chèche manje, donk yo fè sa. Yo gen yon sans trè pouse lakay yo pou yo kapab pran sant. E foumi genyen 4 a 5 fwa reseptè pou pran sant oubyen pou pran odè ki plase sou antèn yo. E se konsa yo pran sant. Donk sa vle di ke pami tout ensèk ki egziste, foumi se li menm ki pran sant pli byen. Sonje yo pa gen zòrèy, men sa pa anpeche yo tande atravè vibrasyon ke pye yo avèk objè pye yo an kontak avèk li a, lè l vibre, donk yo santi sa. Se konsa foumi tande. Foumi tande atravè vibrasyon. Donk objè yo ki kole avèk yo a, lè l sekwe, lè l nenpòt ti sekous, y ap santi li, y ap santi gon bagay ki pa nòmal. Se konsa ke yo tande. E kòm ensèk, yo ansenye nou pou nou kapab kominike. Kòm ensèk, yo ansenye nou pou nou kapab ini nou, pou nou kapab yonn kolabore avèk lòt, pou nou kapab ini nou, pou nou viv ansanm. Se sa ke foumi an li ansenye nou. Li ansenye nou pou nou kapab gen dyalòg, pou nou pale, pale antre nou, paske se nan dyalòg nou kapab jwenn solisyon an. E yo ansenye nou pou nou kapab viv an amoni, yo ansenye nou pou nou kapab viv ansanm. Nou aprann lakay foumi, yo genyen inite, oubyen espri dekip, yo genyen jenewozite. E yon twazyèm leson nou kapab aprann lakay foumi se itilite yo. E foumi itil. Foumi benefik pou lòm anpil. E jeneralman foumi li itil nou nan domèn agrikilti, pa egzanp, li fouye twou nan tè a, ok, li fouye ti twou nan tè a, e sa li pèmèt tè a respire, li pèmèt ke plant yo, yo gen frechè, lè lapli tonbe, dlo a li rantre nan ti twou sa yo, donk li ede nan agrikilti. Semans, pa egzanp, lè yo pran semans lan yon kote, yo al mete nan nich yo oubyen yo transpòte l yon lòt kote, donk Semans sa konn vin trè fètil pou jaden an, li ede pyebwa yo. Donk foumi yo itil. Pafwa n ap di, men poukisa Bondye kreye tèl ou tèl bèt? Enben nou pa konnen itilite yo. Donk foumi li itil. Gen kèk kote li ranplase aktivite vè de tè ki trè itil tou pou tè a. Donk foumi jwe wòl sa. Yo itil nan sans yo manje anpil ensèk. Ok, e sitou ensèk ki ravaje jaden, donk tankou yon seri de ti vè ki ravaje jaden anpil, ebyen foumi li konn manje yo anpil. Donk nou wè foumi li itil kanmenm. Yo itil. Yo manje lòt ensèk ki mouri tou. E donk ou wè sa se nan kesyon ijyèn. Donk sa vle di gen bèt ki mouri, foumi manje yo. Ou wè, foumi manje yo, donk sa bon pou anviwònman an. Donk ekolojikman, foumi yo itil anpil. E pafwa yo konn lapès tou, konprann? Pafwa yo konn lapès, e sitou lè foumi mòde nou, tankou foumi wouj, konprann? Yo konn lapès, lè yo manje afè nou, konprann? Nou pa kontan. Men, malgre sa, foumi li itil, li itil. Kite m poze w kesyon sa a, men e ou menm, nan kisa ou itil? Èske ou itil? Ou menm ki gen ensten, ou menm ki aji pa ensten, ou menm ki gen nanm, ki gen lespri Bondye, ki peze plis pase yon foumi, an? Si w gade gwosè foumi an, ou menm ou vo plis ke yon tay mwayèn. Yon moun ki nan tay mwayèn, li peze anviwon 1 milyon fwa yon foumi. Men kisa n regle? Kisa n regle? Sa vle di ke nou kite foumi itil ke nou. Ou pa ka viv konsa. Ou pa ka viv, nou pa ka viv kòm parazit. Donk nou dwe itil menm jan foumi an itil. Foumi di w leve al chèche yon bagay pou fè, pou pran swen tèt ou, pou pran swen fanmi w. Donk nou dwe itil a sosyete a, nou dwe itil a tèt nou, itil a moun ki nan anviwònman nou. Nou wè leson nimewo 1 lakay foumi li gen jenewozite, dezyèmman gen itilite, yo trè itil. 3, dezyèmman yo gen inite, twazyèmman yo trè itil, e katriyèmman, lakay foumi, leson nou aprann, se sans de responsablite oubyen onètte lakay foumi. Chak kategori jwe wòl yo byen nan koloni an. Yo chak gon wòl byen detèmine. Pa egzanp, nan koloni an, gen rèn yo ki parèt pi gwo, ok, yo menm yo la pou yo ponn ze. Yo la pou yo ponn ze, e ze ki fètil yo, se yo menm ki fè femèl yo. E ze ki pa fètil yo, se yo menm ki fè mal yo. E foumi, lè ap pale de ze, e foumi metamòfoze an 4 etap. Li gen ze a, apre sa ze a vin tounen lav, sa nou ka rele lav la, se yon bagay ki gen yon ti fòm koki, tou piti. Apre sa, li vin pase nan yon lòt etap ki rele pip, apre sa, li vin pase nan etap adilt. Donk 4 etap foumi an pase. Genyen ki la pou foraj, sètadi pou chache manje, fouye twou, chache manje. Genyen ki la pou sekirite koloni an. Genyen ki la pou jere kesyon debri ki genyen nan koloni an. Pou kapab, sètadi yo la gen ki la pou mentnans, pou retire pa egzanp vye bagay ki mouri. Lè yon foumi mouri, yo retire l rapidman, yo pa kite l anpil tan, paske kan l mouri gen yon likid kò a bay ki fè lòt yo santi ke li mouri, e la menm yo retire l, yo pa kite l la. Donk sa vle di foumi se yon bèt ki trè ijyenik. Yo chak, yo jwe wòl yo. E pa gen chèf, wè, pa gen chèf k ap dirije, k ap di me, k ap pase lòd, yo pa bezwen enspektè, pa gen mèt, ou konprann, pa gen bout baton nan kò yo pou fòse yo fè sa yo gen pou yo fè. Wè, foumi pa bezwen, yo pa bezwen moun pou ap dirije yo. Poukisa nou menm nou bezwen yon moun ki pou ap dirije nou adwat agoch? Poukisa nou pa fè sa n dwe fè san nou pa bezwen yon moun la ap gade nou? E nou bezwen konnen, chèzami, ke lè n ap travay avèk yon moun, se avèk Bondye n ap travay. Sa di moun nan pa bezwen la. Se sa Labib di, moun nan pa bezwen la pou ou fè sa ke li ba w fè a, sa w ap touche pou li a. E nou dwe fè sa, nou dwe genyen sans de responsablite sa a, menm jan avèk foumi yo, se pou jenerasyon k ap vini yo. Pou jenerasyon k ap vini yo, se pou sa foumi travay di konsa, paske, pa egzanp, mal foumi an, kan l fin byen avèk femèl foumi an, se ant 10 a 14 jou li pral mouri. Mal foumi an, li viv kèk semèn sèlman, alòske rèn yo, yo ka viv plizyè dizèn dane. Men, mal la ta ka di ki mele l, li pral mouri trè byento, li pa bezwen travay. Donk foumi yo, yo travay di. Yo travay di. E sitou femèl yo, se yo menm ki pou mache al chèche manje byen lwen. Pafwa yo mache plis ke 200 mèt. Ou pral di 200 mèt pa yon long distans, men pou gade yon ti bèt konsa, ti pye yo, li gen 6 pye, ki yo tou kout. Donk ou kapab wè konbyen ke yo vrèman travay, yo travay di. Donk, zanmi m, èske, kisa w ap fè pou pran swen timoun yo? Èske w ap kite timoun yo pèdi ane lekòl la, yo pa pral lekòl vrèman? Se kisa w fè? Èske w gen yon sans de responsabilite? Ou poko wè sa pou w fè. Ou ka di sa wi, ou ka di ou poko wè sa pou w fè. Men, si w poko wè sa pou w fè, kite m montre w yon lòt leson. Kite m montre w yon lòt leson, petèt wa va wè kisa pou w fè. An nou pase nan senkyèm leson an. Nou wè, premyè leson an se jenewozite, dezyèmman se inite, twazyèmman se itilite, katriyèmman se sans de responsabilite. Ebyen, senkyèm leson an se dilijans, dilijans oubyen planifikasyon. Anpil fwa, gen bagay nou fè, se pa bagay nou te planifye pou yo. E anpil fwa gen bagay nou fè mal paske nou te mal planifye oubyen paske nou pa t planifye menm. Se sa k fè nou pa ka gen jwa, paske nou pa, anpil bagay yo pa vini jan nou ta vle yo vini. Anpil fwa gen pwoblèm nou tonbe nan yo paske pa genyen planifikasyon. Ebyen, foumi pa konsa. Foumi pa konsa. E si nan peyi nou, nou te gen moun konsa, moun ki ta planifye, moun ki te gen sa k rele dilijans lakay yo, peyi a te gen dwa pa jan l ye la a. Si nou te gen moun ki chita k ap planifye pou yon lòt Ayiti. Men tout moun ap reflechi pou tèt pa yo. Tout moun wè tèt pa yo. Donk se egoyism, se sa k prime. E m sonje, te gen yon minis ki di, yon premye minis ki di, peyi a pa menm egziste sou papye. Se kounye a n konprann poukisa. Paske pa gen planifikasyon. Donk si pa gen planifikasyon, se tankou n ta ka di, se yon peyi k ap prale konsa, konsi konsa. Donk rezon, chèzami, nou bezwen genyen dilijans, nou bezwen planifye, nou bezwen fè sa, paske moun ki dilijan, se moun ki planifye, se moun ki gen objektif. Donk lè w planifye, sa di w ou gen objektif, ou konn kote w soti, ou konn kote w prale. E se pou rezon sa, nan Pwovèb chapit 6, vèsè 6 a 8, Bondye voye nou kote foumi pou n al aprann, pou n al aprann. E pandan n al aprann, li gen 3 bagay ke nou dwe fè pou nou aprann nan men foumi. Li di, ou menm parese, al pran leson nan men foumi. Premye sa li di, al pran leson, al pran leson. Li di, dezyèmman, ale wè jan y ap viv. Ale wè jan y ap viv, sa vle di al obsève. Premyèman, ale, dezyèmman, obsève, epi li di, pou ou manyè konprann lavi. Twazyèm bagay li di, pou nou kapab vin saj, pou nou konprann lavi, pou nou saj. Donk, ale lakay foumi, obsève foumi, epi pou nou kapab devni saj. Yo prepare manje, foumi prepare manje, e pou lè move sezon an rive. E pandan sezon an bon, foumi epwize tèt li. Dayè, foumi, li ka pote chaj ki anviwon 50 fwa plis ke kò li, sa kò l ka pote. Li ka pote anviwon 50 fwa plis bagay ki pi lou ke sa kò li, li kapab pote. Dayè, pa bliye, foumi pa gen zo, se yon envètebre. Donk, sètadi, foumi, jan kò li a, li travay trè, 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 trè di. Èske ou kapab pote yon chaj ki 50 fwa pi lou ke tèt ou? Ou pa menm kapab. Men foumi li fè l. Li kapab pote yon bagay ki 50 fwa pli lou ke li menm. Donk sa vle di foumi, chèzami, se yon bèt ki dilijan. Se yon bèt ki travay di. Li travay anpil, anpil, anpil. Ebyen, se pou sa lakay foumi pa gen pòv, pa gen rich. Wè, sèlman yo wè, y ap viv. Y ap viv. E nou bezwen konnen tou, chèzami, foumi, lè l fè, lè l ranmase manje, li fè, e li mete, li stoke manje yon kote pandan ete, enben pou lè li, ivè vini, lè l fè fredi, pou li konnen li p ap met tèt li deyò. Wè, enben sa vle di, foumi konnen gon lè pou l travay, gon lè pou l pran repo. Men nou menm, nou travay, Anpil fwa nou travay maten, nou travay midi, nou travay aswè, nou travay 24 sou 24, nou travay 365 jou nan ane a. N ap travay, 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 nou pa pran repo. Nou dwe konnen ke nou dwe bay kò a repo. Si nou pa fè sa, se ke n ap detwi pwòp kò nou. N ap detwi pwòp kò nou. Nou bezwen pran repo, chèzami. Nou wè lakay foumi li dilijan, ok, nou wè lakay foumi ke li gen sans de responsablite, li gen inite, li gen itilite, li gen jenewozite. An nou gade sizyèm leson an pou nou fini. Lakay foumi genyen pridans, gen sajès lakay foumi. Gen pridans oubyen sajès. Yo fè ti pwovizyon mete la pou lè sa pa bon. Pa vre? Sa se sajès, sa se anpil pridans. Yo ansenye nou la a, sa ki rele ekonomi. Nou bezwen fè ekonomi, nou bezwen fè epay, sètadi nou bezwen sere, nou pa kab gaspiye tout sa nou gen. Fò nou gon ti bagay ke nou sere, fò nou gon ti bagay nou mete akote pou lè move tan vini. Yo konnen yo pa bèt an fè. Yo konnen yo pa fèt an fè. Ou wè? Dayè, yo pa gen zo, m te di w sa deja. Yo pa fèt an fè. Yo pa gen poumon tou. Yo pa gen poumon, sètadi, yo konnen ke yo pa kapab batay avèk fredi a. Yo konnen yo pa ka pran lari a, yo pa ka, gen bagay yo pa ka fè. Yo konnen sa. Yo konnen yo pa ka lite avèk tanperati sa, enben, yo fouye tèt yo nan twou byen fon. Ou wè? Pou yo kapab jere tèt yo, pou yo kapab pwoteje tèt yo. Yo jere tan yo, wè, yo jere tan yo. Sètadi, foumi non sèlman li ansenye nou ekonomi, nou wè foumi ansenye nou letan. Li ansenye nou letan. Kòman pou nou itilize tan. Sètadi, foumi gen anpil disiplin. Yo pa kite yo pran nan divèsyon. Wè, yo pa kite yo pran nan divèsyon. Pa egzanp, si ou wè yon liy foumi ap pase la, ou mete yon bout bwa devan, w ap wè, yo pa pral pran nan divèsyon non, y ap kontoune li, y ap fè yon lòt wout. Wè, yo pa pral nan batay, y ap fè yon lòt wout. Y ap fè yon lòt wout. Y ap kontoune obstak la. Pafwa, menm sou dlo yo fè wout pou yo pase. Donk nou dwe, zanmi m, aprann. Ann pa kite anyen anpeche nou sou kous nou ye a, sou kous lavi a, nou pa kite anyen divèti nou, an nou pa kite anyen anpeche nou avanse. Pafwa nou distrè pa anpil bagay, sitou jodi a, anpil telefòn. Nou distrè pa bagay, nou kòmsi nou manke disiplin. Nou kite, pa egzanp, kritik fè nou abandone sa nou te gen pou nou te gen plan pou nou fè. Nou kite yon bann lòt bagay distrè nou, nou kite anpil bagay dewoute nou nan wout ke nou ta prale a. Nou kite moun ap fè nou distrè. Wè, nou kite moun ap fè nou distrè pandan yo menm y ap regle zafè yo. Nan jesyon resous nou, nou bezwen aprann lakay foumi. Sajès fè yo pasyan lè y ap mache, paske yo pa konfonn vitès avèk presipitasyon. Foumi pasyan. Yo yonn p ap mouri pandan sezon ete a pou manje. Non sèlman yo pasyan, piti piti, y ap avanse, y ap akimile, y ap sere ti sa ke y ap bezwen lè move tan an, e w ap wè yo yonn p ap mouri lè sezon ete a li rive pou manje. Yo p ap mouri. A note, chèzami, ke sajès, pridans, sa pa vann nan mache, li pa vann nan magazen, men nou ka jwenn li lakay foumi, lakay ensèk, ensèk sa a. Nou ka jwenn li nan lanati. Nou ka aprann li nan bèl, fè bèl obsèvasyon. Obsève nati la, obsève bèt yo, obsève sa ki otou de nou. Nou kapab aprann lasajès. An nou saj e pridan tankou foumi. Pridans ak sajès, li ka fè nou gade moun ki anpeche n yo, moun ki panse se towo yo ye, moun ki panse ki drese yo an obstak devan nou, an nou gade yo tankou foumi. An n gade yo tankou foumi. Men sa m vle di w. Elefan, li t ap nwi foumi anpil. E foumi te di yon jou l ap ba l leson. E yon jou, sa foumi fè, pandan elefan ap dòmi, foumi rantre nan twonp elefan an. Si w gade elefan ki ki dè milya fwa pli gwo ke foumi, enben, jou sa a, foumi te fè elefan mande padon. Donk, nou kapab, chers amis, fè de grands exploits lè nou konsidere tèt nou tankou foumi, lè nou desann nou, lè nou mete nou piti tankou foumi. Donk, nou ka fè moun ki kwè yo gwo, sesi, yo se gwo towo k ap bat lestomak, enben, Bondye ka fè ke nou pote laviktwa. Donk, an nou fini, an nou fini. Poukisa Bondye voye nou al aprann nan men ti bèt tou piti sa a? Enben, paske Bondye li menm, li vle nou montre nou konbyen li saj. Konbyen Bondye li menm li saj kòm kreyatè a. Jodi a, nou ap chèche moun ki selèb, moun ki atis, ou konprann? N ap chèche gwoup ki popilè, n ap chèche gwo moun nan sosyete a pou n aprann nan men yo. E nou bliye lanati, nou bliye ti bèt sa yo, nou bliye sa Bondye li menm li te kreye ki kapab anseye nou. E se pou sa, Labib di, ale lakay foumi, ale lakay foumi, n ap wè foumi pran swen yonn lòt. Ale lakay foumi, n ap wè foumi prèt pou mouri yonn pou lòt. Ale lakay foumi, n ap wè foumi gen amoni pami yo. Ale lakay foumi, n ap wè yo gen, yo trè itil. Ale lakay yo, n ap wè yo genyen inite. Ale lakay yo, n ap wè ke yo genyen sans de responsablite. Ale lakay foumi, n ap wè yo gen dilijans. E ale lakay foumi, n ap wè yo saj. N ap wè yo saj. Mèsi anpil pou tan ou. E si ou panse sa ka ede yon lòt moun, pa ezite pataje l avèk li oubyen avèk yo. Ou menm ou santi sa ede w, ou ka like. Si ou menm ou pa ta vle rate yon lòt videyo n ap mete, n ap lage, ok, dans le futur, ebyen abòne. Oubyen si w gen yon bagay ou vle aprann mwen menm pèsonèlman de foumi, kòmante. Sa vrèman n ap apresye l. Mèsi anpil.